Yon viza gratis avèk yon salè de 2434 ewo. Hey! Gade yon koze. Nan videyo sa nou vini avèk yon trè bòn enfòmasyon pou ou, yon enfòmasyon ki pral fè w plezi anpil, yon enfòmasyon ki pral fè kè w kontan, ki pral mete jwa sou kè w paske nou vini avèk yon peyi ki ap bay plis ke 30 mil viza travay jis pou kapab vrèman ale nan peyi sa pou w al travay sou anpil, anpil, anpil pwofesyon ke nou menm nou pral pale w toutalè konsa aprè poz la. Wi, ou ka fè kè w kontan paske premyèman pa gen raketè k pral manje kòb ou, se yon bagay ou menm w ap kapab fè pwòp demach ou pou kò w jis pou kapab reyisi viza travay ou trè fasil pou al travay san okenn difikilte nan peyi sa. Se yon gran peyi an Ewop. Aprè poz la, n ap vin di w tout bagay. Aprè poz la, nou retounen byen rapid pou n kapab vin ba ou enfòmasyon an jan ke nou menm nou te anonse l la. N ap mande w ou menm, ou gen sèl bagay pou w fè, se rale ti chèz ba w, chita avèk plim ou nan men w, paske nou pral ba ou yon enfòmasyon ki trè itil. Se sa k fè n ap mande w pou pran san w pou tande tout videyo a, paske aprè videyo sa, se si ke ou menm ou pral aji. Men jis avan ke nou rive pi lwen, li enpòtan pou n salye tout sipè abòne nou yo, tout moun ki konn abitye gade videyo nou yo, e n ap mande w, lè w fin gade videyo sa, pataje l pou yon lòt zanmi kapab jwenn menm enfòmasyon an, paske li menm tou, li bezwen vwayaje, li menm tou, li bezwen al travay, li bezwen yon peyi omwen pou l travay, d'une façon à ce que pou l kapab pran swen tèt li e pran swen fanmi li, si toutfwa ke l ta gen fwaye, pou l pran swen fwaye l. Bon, jan n te di l lan, peyi sa a se yon peyi ki sitiye l ann Ewop, li rele Fenland, e peyi sa a li menm, li pale finwa oubyen yo pale tou yon ti kras anglè nan peyi sa a. Tande byen, peyi sa a, li gen anpil fredi, se vre, men gen anpil travay, tèlman gen travay, y ap chèche moun ki pou al travay nan peyi sa a e gen dè antrepriz ki ofri opòtinite pou yo kapab peye vrèman lojman pou ouvriye k ap travay nan peyi sa. Salè minimòm peyi Finland nan minit ke n ap pale la li pase a 2434 ewo dirèkteman yon moun k ap travay sou salè minimòm w ap kapab touche omwen 2434 ewo. Gen anpil moun wi k ap mande ki sòt de pwofesyon ke yon moun bezwen genyen pou kapab reyisi viza travay Finland lan, ebyen se sa ke nou menm nou pral detaye pou ou kounye a la menm. Ebyen medam e mesye, ou menm ki genyen jan de pwofesyon sa yo nan men w aktyèlman la, gen posiblite pou antre nan pwosesis viza travay Finland lan, e kite m di w se yon pwosesis ke ou menm w ap kapab fè pou kò w, san ke ou pa bay pyès moun manje lajan w, si toutfwa ke ou gen volonte pou antre nan pwosesis lan, e se si, kite m di w byen, Se yon pwosesis ki trè fasil e ke moun kapab reyisi byen fasil viza travay Finland lan. Ann ale pou pwofesyon yo kounye a. Premyeman, yo bezwen anpil moun ki kapab travay sitou nan domèn medikal. Yo bezwen anpil moun ki kapab travay oubyen ki etidye otelri. Yo bezwen anpil moun ki pou travay nan agrikòl, yo bezwen anpil moun ki pou travay nan mason oubyen konstriksyon jan n konn di l la. Yo bezwen anpil moun ki pou travay nan domèn endistriyèl yo. Yo bezwen moun pou travay nan restoran, yo bezwen anpil chapantye nan peyi Finland. Nan minit n ap pale la yo bezwen anpil mekanisyen pwofesyonèl, yo bezwen anpil moun ki konn travay sitou nan domèn pent endistriyèl, yo bezwen anpil moun ki konn travay nan soudi endistriyèl, yo bezwen anpil moun ki pou travay kòm elektwonisyen ak plonbri, yo bezwen anpil moun ki konn travay oubyen ki gen kou karenaj pwofesyonèl yo, yo bezwen anpil moun nan anpil lòt domèn, sa vle di ke. Ou menm ki se yon pwofesyonèl, ou menm ki gen yon pwofesyon nan men w nan minit n ap pale la, li enpòtan pou kapab antre nan link lan, n ap kite l pou ou anba videyo a sou YouTube, d'une façon à ce que ou menm pou kapab vrèman fè pwosesis sa. Si tout fwa ke ou pa ta kapab fè l pou kò w, ou kapab rejwenn yon ajans ki pou ede w ranpli oubyen pou kapab antre kòrèkteman nan pwosesis lan, d'une façon à ce que pou kapab vrèman reyisi yon viza travay peyi Finland, yon peyi an Ewop ki bezwen anpil moun paske otorite yo yo estime sou chak 10 moun ki egziste nan peyi Finland, yo deja resanse 4 moun ki gen plis ke 65 ane. Ebyen yo reyalize avan 2030 moun sa yo ap gentan pa ka travay ankò, ebyen se youn nan rezon ki fè yo menm deja yo mete pwosesis sa sou pye d'une façon à ce que ou menm ki vle al travay nan peyi Finland, ebyen ou kapab antre nan pwosesis viza travay Finland lan. Gen anpil moun ki pral di, èske l fasil pou moun reyisi viza travay Finland lan? Wi, li trè fasil e se sa k fè yo di viza sa a li pou tout nasyon, nenpòt moun ki kalifye nan yon domèn ke yo menm yo mete la a, w ap kapab reyisi yon viza travay kòrèkteman pou al travay nan peyi. E kite m di w, Afriken yo se pote yo pote boure pou ane 2022 sa a, paske Finland fè konnen ke yo prè pou bay anviwon 30 000 viza travay. Donk, ou menm ki se yon pwofesyonèl, ou kapab enskri nan pwosesis sa a d'une façon à ce que pou kapab reyisi yon viza travay Finland, jis pou kapab al travay d'une moyen à ce que pou kapab pran swen tèt ou, pou okipe fanmi ou si toutfwa ke ou ta gen fanmi, paske nou wè jan peyi Dayiti ye la a li menm, li pa ofri jèn nan anyen, li pa ofri jenès la anyen, ebyen se ou menm ki pou degaje ou, mete entèlijans ou deyò, ebyen avèk pwofesyon ke ou genyen, avèk entèlijans ou, ou kapab reyisi yon viza travay Finland, jis pou kapab al travay pou okipe fanmi ou, okipe tèt ou. Nou renmen w anpil, n ap retounen pou yon lòt videyo.